Bonswa Facebook, bonswa entènèt, bonswa satelit. Yo chwazi m kòm radyo eklè, yo fè m kado liv ki gen tout animal ki dan lèspas. Ce enjenyè de la planèt de la nouvèl jenerasyon de la 21èm syèk de la konkèt de lèspas mondyal, le lalin. Jodi a, mwen. Yo ba w planèt la menm? Wi, yo ban m planèt la. Donk tout planèt la nan mwen gen liv la, mwen gen non tout animal, se Koudravka, Layika, Trèska, Bèlka. Epi chenpanje a, se animal sa yo ki koz nou gen YouTube, Facebook, satelit, entènèt. Pase tout moun wè videyo m. Donk lalin nan men w la? Mwen gen lalin nan, pase mwen t ale kote nan lalin kote Neil Armstrong, 2986 Ajantin pa te ka chanpyon. Yo di m site non Maten Deba, Louko Dezi, y ap kale 3 2, li kale 4 2 pou onè a, ke lemonn konnen koup dimonn 2022 fèt, se Maten Deba, Louko Dezi, lemonn konnen ke Ajantin chanpyon. Sa w di m la a? Wi, lemonn konnen, lemonn konnen Louko Dezi. Se Maten Deba ki fè Ajantin chanpyon. 3 2 Ajantin chanpyon de Maten Deba. Gras a nou menm. Radio Éclair. Apre 1986, 36 an Ajantin pa ka chanpyon. La m ale nan lalin kote Neil Armstrong. M ale nan lalin kote Neil Armstrong. Yo di m Ajantin ap kale 3 2. Neil Armstrong, Michael Collins, Adwin Aldrin. Yo di m di Louko Dezi sèlman Ajantin ap kale 3 2, Ajantin chanpyon. Lemonn konnen se yon Ayisyen ki dan lèspas, ki etidye planèt de lalin mondyal, Mathieu Raphaël, de Louko Dezi Maten Deba, Ajantin chanpyon. Mèsi anpil. Mwen, apre koup dimonn lan fini, mwen te oblije ale Ozenn. La m rive Ozenn, mwen vin jwenn Lionel Messi, mwen vin jwenn gadyen an epi mwen vin jwenn antrenè a, kote felisitasyon pou Louko Dezi nan Maten Deba. Mwen vin jwenn Mawoukos kòm ekip nwa ki vin nan semifinal premye fwa dan listwa Mathieu Raphaël te fè li kado yon planèt kote premye fwa dan listwa te kalifye nan koup di monn. Ok, sa w wè pou Ayiti? Bon, kisa m wè pou Ayiti? Ann kite planèt anlè a pou n desann kounye a. Yo voye m nan radyo Eklè pase m dan lèspas. Yo ban m lòd m pa ka pa vini, ke m chwazi kanal 4 de Maten Deba. Jodi a lemonn nasyonal e entènasyonal. Bon mwen menm mwen etidye konkèt de la planèt mondyal, mondyal pou tout moun. Yo ban m yon lis pou deba Louko Dezi. Avan kòman endepandans te kòmanse an diznevyèm syèk, kote seremoni te fèt, ki peyi ki te resivi premye pò, ki kote ak la te redije, ki kote ak la te pwograme, yo ban m yon lèt pote ba Louko Dezi nan Radyo Eklè, men m vle pou lemonn nasyonal e entènasyonal, avan ke m sòti, m ap tann pdg Louko Dezi pou yo konnen kiyès ki Maten Deba e kote Louko Dezi pral poze kandida, m te poze, m te bay videyo a deja, kote lemonn pral tranble, kiyès ki pdg Louko Dezi, kote lemonn pa vle wè Louko Dezi, yo pa vle wè Kesnel Dorlean, yo pa vle wè Fouco, yo pa vle wè Fouco se tak 509. Tout moun ki bezwen Fouco mèt rele m an dirèk se li ki te pataje. Y ap fè 1 561. Sa w wè pou peyi a? Ebyen sa m wè pou peyi a ki vle di pral gen kouri, pral gen anpil pale anpil. Men tout moun ki panse Ayiti se pou yo, jodi a m vle pou m konnen ki kote endepandans ye, m ap renmèt kle endepandans peyi a nan radyo Eklè jodi a, yo voye m bay Louko Dezi kòman peyi a te kòmanse pou an diznevyèm syèk e an venteyinyèm syèk kòm enjenyè an teknoloji, yo ban m yon papye pou m vin li kòman endepandans te kòmanse nan venteyinyèm syèk pou m renmèt Louko Dezi kòman Ayiti ye. Ann ale, ann ale. Remèt mwen tout bagay. Aujourd'hui, 10 janvier 2023, J'ai insigné le monde. J'ai insigné honneur de présenter à l'égard de la presse écrite, la presse parlée, la presse télévisée, en occurrence des médias nationaux et internationaux, les réseaux sociaux, s'agissant de trois points de suspension. Theriel Thelus Rivière, Mèt TT, Louko Désir de la radio Éclair, paske se kote yo voye, men gen yon bagay ki rele chèf yerachi. E nou k chèf tout nèg sa yo nèt. Patrick Moussignac, Radio Caraïbes, yè m pote yon papye, m vle pou lemonn konnen m pral ba Louko Désir 10 videyo. Si yo voye m dans l'espace, mwen te di, Le 9 m ap nan Radio Caraïbes. Mwen, le entènèt la konnen le 9 apre koup di monn, se lòd ke m resevwa. M ap nan Radio Caraïbes, m ap soti dans l'espace. Lè m rive nan Radio Caraïbes, yo di m Patrick Moussignac pa la. M di atansyon nou wè moun nou pa konnen moun. Mwen m vini nan radyo Eklè yo resevwa m tankou se yon prezidan. M ap, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap kontinye. Patrick Moussignac, DG Radio Caraïbes. Radyo Lakay, tak 509, se Fouco. Nou joun jwenn Louko. Louko a, m p ap pale, paske se li ki mèt bagay la. Mwen vin jwenn Bertho Info 509 YouTube, paske li menm li nan YouTube la. Men se mwen ki pou pataje. Keseswa emisyon on moun ap pase, depi m bloke ou pa ka pase, paske se mwen ki nan rezo sosyal la, YouTube. Mwen vin jwenn Kesnel Dorlean. Se yon syantifik li ye, li menm mwen pataje avè yo. Mwen vin jwenn Kesnel Dorlean. Pa gen youn nan yo ki rekonèt mwen. Pa gen youn nan yo ki rekonèt mwen. Mwen vin jwenn Ezayi, epi Ti Jan, mwen vin jwenn Busta John. Busta John. Busta John, yon moun ki nan rezo sosyo, apre Louko Dezi pou yo jwenn, pa gon moun ki nan rezo sosyo y ap konnen kote yo ye, men se mwen ki konnen kote yo ye. Ok, nan lespas nou ye. Wi, mwen, se mwen ki dan lespas. E se mwen menm k ale Ozenn anba lamè a ki jwenn 70 bato soumaren nan lamè wouj, kote Lawousi, kote pou yo te tire bonm pou koup di monn. Mwen nonmen non Louko Dezi, koup di monn nan pa kapab. Eben mezanmi n ap eskize m, mwen pa kwè sou sa, m ap bay lak endepandans la an dirèk, an dirèk, m ap rekòmanse an premye. Aujourd'hui 10 janvier 2023, j'ai l'insigne honneur de présenter à l'égard de la presse écrite, la presse parlée, la presse nationale, la presse télévisée, en concurrence des médias nationaux et internationaux, les réseaux sociaux, s'agissant de Theriel Thelus Rivière TT, Louko Désir de la radio Éclair, paske se li menm yo voye m pa pote papye a bay. Patrick Mousséac de jeu de la radio Caraïbes, Radio Lakay, tak 509, Fouco, Louko, Bertho, Info, YouTube 509, Kesnel Dorlean, Kechou News, Esaïe Ti-Jean, Busta John, TV, TV, Chicken Love, Baton Chokola, Yannick Marie Mona, Jacquelin Belizaire de la radio France Moi, ingénieur du 19e siècle de la nouvelle génération haïtienne, en concurrence Mathieu Raphaël de téléphone 829 912 65 78, tient de vous informer combien il s'avère important d'officialiser le 29 novembre comme date historique, car ce fut dans la nuit du 28 au 29. Sa se la endepandans ta pral fèt, yo voye m kote Louko pou lemonn antye konnen kle peyi Dayiti nan men Louko Désir. Dans la nuit du 28 au 29 novembre, qu'ont rédigé l'acte de l'indépendance par une grande cérémonie à Fort-Dauphin. Se kote lak lendepandans la yo voye m ba Louko Désir, kote pou lemonn antye konnen Ayiti pa pou okenn moun, kote ak la te redije a avan ke pou li te pwoklame le premye janvye 1804. Ebyen, konkli pou nou non. A Fò Dofen, se te Fò Libète. Tout moun di Fò Dofen, abitan yo rele Fò Dofinwa, men se te Fò Libète. Avant de proclamer l'indépendance aux Gonaïves, centre du pays, le premye janvye 1804. Men se an 1803, se te 29 novanm 1803, sa prè 2 mwa, le premye janvye yo te vin pwoklame lak lendepandans la an 1804. Swa 2 mwa à la suite de la rédaction de l'acte de l'indépendance où Dessalines avait dit, Desalin te gen yon sèl metòd efikas nan tèt li, se te koupe tout tèt tout blan, epi se brile kay yo. Eben, aprè li te fin di koupe tèt brile kay, à un moment de la durée, bras tonnerre prit acte dans lequel mentionné ces paroles célèbres en disant: son sang pour l'encre, son crâne pour écritoire, une baïonnette pour plume. Brown, qui se tenait à côté de Dessalines, avait répondu: Je tiens charge d'exprimer mes sentiments à l'égard des Blancs, de ce qui fait pour maintenir cette indépendance. Héros haïtien ordonné la construction de la 18e siècle, ki vle di 18e syèk nou gen, se la citadelle La Ferrière. Merveille du monde, de 970 mètres de l'altitude vers le 19e siècle. Se te an 19e syèk, an 1804. Allant du 1804 à 1820. Ki vle di se 14 ane la citadelle te konstwi. Yo te konstwi la citadelle Christophe. Se pou le retour la blan yo te vini, pase Desalin te pran 86 bato de gè, nou pa t gen zam nan men nou, se avè men nou te pran 86 bato de gè, yo te konstwi la citadelle Christophe kòm le retour pou la blan yo vini. Apele historique forteresse. Tout moun di nou gen lye istorik se fòterès ke ki uityèm mèvèy di monn, la Citadelle Christophe. Se li ki rele l'île contre le retour des Français. Le monde pran nòt, l'île contre le retour des Français, se fòterès la Citadelle Christophe, uityèm mèvèy di monn. Sitiye sur le mont Sa m t ap chèche a. Sitiye sur le mont de Bonnet à l'évêque. Tout moun k ap di Bonnet à l'évêque, se la Citadelle Christophe. Elle fut corrigée par ingénieur, 3 enjenyè ki te fè la Citadelle Christophe, pa gen moun k ap jwenn yo pase yo te fizye yo, yo te di yo leve yon drapo. Ayiti pa pou okenn moun. Se Henri Roy, Henri Barré, Henri Poisson. Non enjenyè sa yo, se enjenyè dan lèspas Mathieu Raphaël ki konnen yo. Keseswa moun ki di yo bay non kiyès moun ki te fè la Citadelle Christophe. Yo mèt pran m, yo mèt mete m nan prizon, yo mèt fizye m pase se mwen menm ki konnen yo. Se 3 enjenyè sa yo. Se Henri Roy, Henri Barré, Henri Poisson. Tou fini pou nou non. À l'époque, facto bon gré, malgré, anyway, sans aucune forme de procès. Il faut officialiser, il faut officialiser, célébrer le 29 novembre comme date historique haïtienne. Mesdames, Messieurs, je vous présente mon savoir gré anticipé. Ingénieur Mathieu Raphaël en technologie de la planète de la Lune. Monchè, m p ap ba w manti. Wè si m pa t ba w li bagay sa, ou pa t ap remonte dan lespas. Kounye a fini ou fini, w ap tou monte nan lespas, ou fini. Bon, pa gen moun ki konnen kote m ye. M pa ka di konbyen ane m fè, men mwen gen yon misyon, se pou m ranpli misyon m. Mwen bay yon papye la, yè m te bay yonn nan Radyo Karayib, yo pa konn enpòtans. Lè se medya ou ye, gen moun ou pa ka bloke. Mwen menm mwen resevwa yon onè de sekirite, de resepsyonis, paske si mwen menm mwen dan lèspas, pa gen moun ki konnen kote m ye. E lemonn antye ale sou YouTube, mete Mathieu Raphaël, mwen menm se enjenyè an teknoloji de la planèt. Se premye ayisyen ki ale dan lèspas. E m vle pou lemonn konnen, nou gen entènèt, nou gen satelit, tout moun ap di se yon semèn chiyèn nan te fè dan lèspas, se pa vre, se te Koudravka, Laika, Treska, Beyka ki te ale nan lalin ki koz nou gen satelit. Ou mèt tounen nan lespas. Ok. Kenbe la frè m, m kontan wè w. Mèsi anpil. Eben, m salye a tout moun. M resevwa papye a. M pa ka di w mèsi pase mwen menm se nan misyon m ye. Non, w fè misyon pa w la. M soti pa gen moun ki konnen misyon pa m fini. Monchè w mèt tounen nan lespas, degaje w. Ok, bon. Mèsi. E se sa Maten Deba.